Anpil fwa m pa dakò ansanm avèk anpil bagay moun ap di. Kou pa egzanp, on moun kanpe w di konsa ke on moun pa bezwen kredi pou achte kay. Pou mwen menm, m konprann kredi yon lòt fason. M konprann kredi, lòske m ap gade kredi, kou m panse a kredi, m panse a konfyans. Tankou, ban m eksplike mwen. Ban m eksplike sa m panse de konfyans. Si m pa bezwen kredi pou m achte on kay, m pa bezwen lajan pou m achte kay la. On moun ki ap vann on kay, ki vle deal ansanm avè mwen, sou ki baz moun sa pral fè m konfyans? Sou ki baz moun sa prale pran fè on deal ansanm avè m 200, 300 mil dola, 400 mil dola, 500 mil dola? Pandansetan, m pa bezwen kredi. Pa okipe moun k ap di nou sa. On moun, kèlkeswa moun nan, si pou w pa ta depanse twòp lajan nan yon pwosesis, se fò w gen yon track record. Fò moun nan gen yon ide omwen de ki moun ou ye, ki istwa w genyen, èske se premye deal ou pral fè, èske w abitye ansanm avèk pwosesis la. Si ou pa konn anyen nan domèn nan, èske w panse moun nan pral kanpe pou l kanpe ansanm avè w pou ke li rantre nan yon bagay pandansetan se nan learning process lan w ye? L ap bezwen plis garanti. Garanti sa yo l ap genyen yo, se lòske l kontinye fouye, oubyen lòske l ap fouye, l ap wè ke si ke se, kòman dirè-je, si ke se son abitye ou ye, si ke ou konn fè, ou konn achte, ann di ou konn achte kay deja, ou konn achte machin deja, ou konn fè yon seri de tranzaksyon deja, se baze, moun nan ap baze sou tranzaksyon sa yo pou ke li fè deal kay la ansanm avè w, pou ke l ba w yon seri de avantaj, paske li si ke, oubyen l prèske si ke li p ap pèdi, li p ap pèdi lajan l lan. Paske, kèlkeswa moun nan k pral fè deal ansanm avè w, menm lè ou ta jwenn yon kay seller finance. Si ou jwenn yon moun k ap finanse yon kay pou yon seller finance, pratikman se yon moun k ap vann kay epi li pa bezwen, li pa egzije aske w al pran yon mortgage, li ba w, li fè yon deal ansanm avè w. Ok? Ou achte kay la nan men ni, li vin parèt kòmsi se li ki bank ou. Se ki bank lan, li gen dwa ba ou l avèk enterè oubyen yon enterè ki pi ba oubyen a zewo enterè. Ann di moun nan fè w konfyans konsa. Pou moun nan fè w konfyans, fò w ka parèt ou di moun nan konsa, ok, men tèl bagay m fè, men tèl sa m fè, men tèl sa m fè, oubyen moun nan konnen ou fè tèl bagay, ou nan tèl domèn, kòmsi, paske moun nan, desizyon l pran pou l fè, pou l fè deal la ansanm avè w la, li riske tout bagay, paske l fè deal la ansanm avè w, pou l ede w, pou l ede tèt li. Men, fò w ka byen ede l, wi. Fò w ka byen ede l, fò li menm tou l ka ede l. Se track record ou. Si ke ou abitye fè l, ou sou twazyèm deal, ou 4, 5, 6 deal, 7 deal, epi moun nan konnen de kwa il s'agit, l konnen se yon bon bagay ou ye, moun nan ap pi fasil pou ke l fè deal la ansanm avè w. L ap pi fasil pou ke ou ka di ou pa bezwen kredi, oubyen ou pa bezwen anpil lajan pou w fè yon deal. Se baze sou sa w te fè deja. Kounye a, ou menm, ou dwe fokis sou start, menm lè w kòmanse yon bagay ki piti. Pa egzanp, m wè anpil moun on jan neglije sa. Ou ka bezwen achte yon kay 1 milyon dola, ou poko gen milyon dola. Men, ou jwenn yon kay 30 mil dola, 40 mil dola, out of state, tankou nan yon lòt state, pa rapò avèk pa nan state kote w rete a. Poukwa pa ou kòmanse l? Si w ka jwenn yon seller finance, yon kay yon 40, yon 50 mil dola, menm lè l piti, menm lè l pa an trè bon eta, ou fè deal la, w ap pran eksperyans pou ke ou kapab vin fè lòt deal à l'avenir. Deal k ap fèt w ap vin fè pou 1 milyon dola yo, w ap kase dan w, dan w ap kase nan sa 30, 40, 50 mil dola yo. Se leson y ap tou ye. Y ap tou konstitye yon sòt de leson pou ke ou aprann de erè w, paske w p ap pa fè erè. Ou wè sa m di w la? Donk, kounye a, li enpòtan, nou menm, pou nou mete pye nou atè pou ke nou kòmanse yon bagay. Nou kòmanse aprann. Nou kòmanse fè erè. Nou kòmanse aprann de erè an. Lòske nou genyen posibilite pou nou vann, pou nou envesti plis nan tèt nou, pou nou depanse plis lajan, pou nou fè bokou de tranzaksyon ki plis enpòtan, kounye a, l ap vin pi bon pou nou. Paske nou gentan aprann bagay la the right way. Nou pa pèdi twòp kòb okòmansman. Donk, kounye a, ou menm kòmanse jodi a, achte yon kay pou 30 mil, 40 mil dola, menm lè l piti, menm lè l pa an trè bon eta, men ou mèt kwè m, ou bezwen kredi pou achte kay. Paske kredi an, se eksperyans ke w ap pran nan pwosesis la. Menm lè se pa bank k ap fè tranzaksyon ansanm avè w, moun ki bezwen fè tranzaksyon ansanm avè w lan, li bezwen konnen kisa w fè deja. Si w pa janm fè anyen, li p ap ka fè deal la ansanm avè w. Si w pa janm fè anyen, l ap met anpil pwen dentèwogasyon paske l p ap vle pèdi lajan nan, li p ap vle pèdi nan tranzaksyon an, paske pou l ka ba w avantaj epi pou l al pèdi nan tranzaksyon an. Ok? Donk, ou bezwen kredi. Pa bliye non, nou pale sou chanèl la de kredi, nou pale de kat de kredi, nou pale de file tax epi real estate. M se yon real estate agent nan eta Massachusetts. Si w bezwen achte kay oubyen vann kay, mwen ka ede w nan pwosesis la. Se sa m fè. Ou kapab rele mwen oubyen ou text mwen anba videyo sa. Nimewo mwen, 774 381 1687. Pa bliye non, like, subscribe sou chanèl sa a pou w ka kontinye jwenn lòt videyo k ap ede nou epi pou nou kapab agrandi kominote nou an ansanm. Pòte nou byen, epi n ap pale ankò. Mèsi. Se te Alix Arthur.